Ou pa konnen w gon bèl bouboun? M pa konn sa non, se ou k pral di m sa kounya la. Gad yon nèg djòl mesye. Kote ou prale lakay paran e lè w mouri. Oh oh, bèl timoun. Kanmenm, kanmenm malo. E, bonswa. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Monchè, pandan mwen ap pase la, bay. Continue. Pandan w ap pase la, m mèt di w, m ta vle pou w konsidere m kòm papa w. Amèl, mwen m ap konsidere w kòm pitit mwen. Manman! Ou tande m? Bon, antanke yon bèl timoun tankou w pou w al lakay mwen, pou m ka moutre w kòman yo bay pan kwaze a, bay, ou konnen, bay. Se aprann. M ap aprann pitit mwen pan kwaze. Bon, m pa twòp literati, m pa konnen si w ka ban mwen nimewo telefòn ou, pou m ka rele w pou m mande w kòman tete m yo ye. Gade yon tenten mesye. Talè mesye w rele m nan pou vin vekse m nan oubyen pou pale avè m? Bèl timoun se rele m rele w pou Sa w ap di m la? M ap abòde w. Se yon elèv lekòl m ye, lekòl m soti mesye, lekòl manman m mete m wi papa. M ap abòde w pou m di w kèlke choz, ou menm w ap pran pòz timoun piti. Ou pa gentan wè sa? Si w te timoun piti m pa t ap janm rele w. Ah. M pa granmoun, timoun m ye. Paran m voye m lekòl. Pou mande m kòman tete a ye, ki tete sa w te ban m ki bon tete pou w gad kon yon nèg dwòl mesye. Cheri ban m di w. M pa nan cheri avè w la, ou pa rekonèt mwen pou dayè. Ou pa konnen w gon bèl bouboun? M pa konn sa non, se ou k pral di m sa kounya la. Gad kon yon nèg dwòl mesye, gade l. Gade l, nèg la mesye. Sa rele womans seksyèl. Talè, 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 sa nap fè konsa guys hein? Nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, abòne a chanèl la, konprann mwen.